Bagay sa fè hit. Gade yon mastivasyon. Bagay sa fè hit deyò. Bagay sa. Men nèg yo, m pa distrè m non, bagay, men nèg yo lage nan linèt, papa. Abiye la tou nèg m nan. Non, se pou abiye nèg gen fresh up. Konnen konsa ye. N ap pran, sa nèg nou chita la lontan, nèg. Yo, n ap fon sa w fè, n ap fon leve. Bon, leve nou mouton anlè a, men. Fò n ta mouton anlè a vre. Ay, ale ak yon seri ti blonde la, men fò n al bwè de ti gwòg avè yo. Ay, konnen. Nèg toujou pou anlè a. Yeah, nou p ap fimen non, nèg. N ap bwè pou n gen kontwòl tèt nou epi pou nou ka bay. E sa l ye, e sa. Ale. Abiye vre. Ah, monchè, oh, yon nèg konsa k ap abiye, abiye. Boksè, chemiz. Eh, mete tèt ou manje. E stil sa k ap mennen fè. E stil sa k ap mennen babay. Ou genlè poko ou bay men. Mwen ti pantalon gran pye, ti mayo. Eben, koko a touye depi w ap met bagay gran pye, ou pa met boksè, soulye. Boksè, soulye k ap mennen. Bon, ou pa konn abiye menm non, nèg. Oh, men w ap toujou di sa, w ap toujou rete nan sa w ye a. Ou ap toujou ret nan sa w ye a. Men ki kote w ye menm? Mwen menm? Nèg ki konn abiye, nèg kote ou konnen ki pi konn abiye a, se la m soti. Abiman sa fè m vini. Gon dadah mesye. Langèt. Nou envante e nou vin avè l, lòt semèn nan lè nèg yo wè l, nèg yo pral bagay li, wè sa m di w la, menm si m pa jwenn mo a, men ou konn kisa m t ap di a. Nèg yo pral envante nou. Ou gen bagay sou ou. Ou konnen, mwen menm, m gen bagay sou mwen. Nèg yo Alèz. Sa m di w la nèg se, men manje nèg yo pa manje wout la men gade. Wi men gade. Gade yon bagay men. Rete la! Non, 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 mesye, m pa nou bay. Sa n ap fè la? Non, non, non. Verite se konsa. Nou pran. Non, se konsa atè a. Y ap bat li. Sa pa de afè LP a. Si m pale de koze. Non, monchè, kounye a yo di m konsa, yo se nan LP. Sa vle di koulè kout sote sa nou fè m la. Non, men, mesye, m pa nan bay. Mesye, non, men, non, oh, mesye, nou pa fè m, non, bay sa m pa renmen ditou. Non, monchè, yo di ti jèn nan katye a, nan kanton an, se nan LP yo lage. Ou menm ou felisite ti nèg yo. Non, men kaka m t ap kaka. Non, monchè, pa kaka, sa LP ye, monchè. Bonswa, rete, rete. Kaka m t ap kaka. Kaka, pa kaka, monchè. Bon m di w, monchè, atè a se konsa, konsa. Nou, al si nou pale nou pwoblèm nou, nou pa t ap, nou pa t ap, nou pa t ap fè m sa. Ki pwoblèm ye la, frè? Ban nou pwoblèm nan. Mesye, sa w konnen k pase? E ti jèn ak jèn nou ye, pa vre? Nou, wi, nou ti jèn, nou poko konn sa k pase a. E ou fè m ak konsa menm. Fanm nan fè m damou wi. Nou pa kriye. Sou Facebook ankò wi men. Non, ban m di w bagay sa. Si w ap esplike nou, esplike nou, epi Pa kriye, pa kriye. Ok, mesye. Ban m pale nou mesye. Bon, sispann. On fanm nèg. Fanm nan si tèlman bay mwen. Lè m ap dòmi. On foto koko, m ap di fanm nan voye pou mwen. A vle di ou ta frape mastibasyon la. Ou konnen, ou konnen, m met foto a devan m ap gade. Foto a nèg. E pa, men li, men. Nou pèdi misye, nou pèdi. A vle di gade. Bouch yo sou degre. E pa jwèt non mesye. Ta frape mastibasyon la. E pa jwèt non. E si nou pa ka ede m mesye, di m, di m. Nan kisa frè, nou gen koko? Nou pa gen koko baz la. Nou pa gen koko, misye ap di m ede. Nou pa ka ede. Nan mèd tande nèg. Mesye. Nan mèd. E pa gen zanmi ankò. Manti nou pa frape nou. Gen ta fè. Ta fout ba yo, pa de sa nèg dèyè a gon bèl ti tèt bounda m ta fout.